Hello, byenveni nan nouvo videyo jodi a, ok? Nou pral pale de cheve krepi. Èske cheve a grandi oubyen li pa grandi? Kòman pou trete cheve a? Si se premye fwa ou vini sou chanèl la, ebyen m ap di w abòne, like videyo a. N ap remèsye w anpil pou YouTube kapab rekòmande l. E si ou menm ou te deja abòne, ebyen m ap di w mèsi pou fidelite w, ok? Paske fanmi sa a, se yon fanmi k ap travay pou ou menm. E si w bezwen fè pati de li, sèl sa w gen pou fè se abòne. Apre sa, pataje videyo a. Pou sa mwen toujou rekòmande nou sa toutan. E pou nou toujou like videyo a, lè nou fè sa, n ap ede m anpil. Paske YouTube ap rekòmande videyo a. Ebyen, n ap kòmanse ansanm avè sa mwen te pwomèt nou nan kòmansman. Ebyen, jan n ap gade tekti sa a, sa se yon tekti 4C. Sa yo rele 4C, ok? Ki moun ki genyen fòm tekti sa yo? Majorite moun ki genyen l, se moun nwa. Moun nwa, lè m di moun nwa, moun ki desandan afriken oubyen afriken menm nan kontinan afriken, moun nwa. Majorite moun ki gen klas cheve sa, se moun nwa. E pafwa tou, ou kapab jwenn moun blan ki genyen l. Lè yon moun blan gen cheve 4C, oubyen yon cheve ki boukle anpil, sa, depi w wè sa, menm lè moun nan te blan, li gen je vèt oubyen li gen je vle, je ble, eskize m. Sa gentan fè w konnen ke moun sa se desandan moun nwa oubyen desandan afriken. Ok, kounye a nou pral di konsa, men poukisa mwen wè cheve moun nwa pa grandi? E pa paske cheve a pa grandi. E si nou te kapab al gade nan ansyen imaj moun nwa, n ap wè moun sa yo kòman yo te konn penyen, ki klas cheve yo. N ap wè moun sa yo, klas pen yo te konn fè, m te kapab di w se kòmsi se yon bagay ke yo etidye oubyen se yon moniman yo fè nan tèt yo, jan yo te konn penyen e trete cheve yo, e n ap wè cheve yo te konn long. Men poukisa kounye a nou menm moun nwa, majorite nan nou, nou pa genyen cheve long? Youn nan bagay ki fè nou pa genyen cheve long, se fason nou trete cheve nou, nou pa ba l enpòtans, nou vin adopte kilti ewopeyèn nan ki se cheve swa, ok? Paske chonje ke nou menm moun nwa, lè nou te vin esklav, nou te vin nan Amerik oubyen nan Ewòp, sa ke yo te konn fè nou, yo te konn grate tèt nou, retire tout cheve ke nou genyen nan tèt nou, paske yo te di nou cheve a se yon cheve ki lèd, ki sal. Apre sa, nou pa t gen tan tou pou nou te penyen e ni pou nou te ba cheve nou swen nou te konn ba li lè nou te nan Afrik, ok? Lè nou te lib, nou pa t esklav. Nou vin pa gen tan paske tout jounen n ap travay. Pafwa moun yo pa t konn gen tan pou yo benyen. E youn nan bagay tou ki te konn fè yo koupe cheve oubyen grate cheve, omwen ke se te yon esklav ki te konn travay nan kay, li te enposib pou te ka bay cheve w yon bon swen nòmal. Yon lòt bagay ankò ki fè nou wè cheve yo pa grandi, apa de kilti ewopeyèn nan ke nou adopte nan mete pèmanant, mete perik pou bouche cheve a, sa se youn nan bagay tou moun nwa itilize, mete perik pou bouche cheve yo. Yon lòt bagay ankò ki fè cheve nou pa grandi, se ke nou pa konn ba l swen. Yo pa t janm moutre nou sa nan kilti pa nou afè bay cheve nwa swen. Sèl sa ke yo te konn moutre nou swen, lè nou kòmanse gran timoun demwazèl, se mete pèmanant pou fè cheve a swa. Yo di w se cheve swa ki bèl, se sa k ap ba w yon bon aparans kenenpòt kote w parèt. Yo fè w konnen ke cheve krepi pa yon cheve ki sou moun. Imajine nou yon bagay ou fèt ansanm avè l, ou grandi avè l, yo di w li pa sou moun, lè pou al etidye oubyen jwenn yon bon travay, ou mete pèmanant oubyen ou mete yon perik. Men èske cheve a grandi? Wi, cheve a grandi. Cheve a pa grandi menm jan ansanm avè yon moun ki ras ewopeyèn oubyen yon ras anglè ki grandi anpil. Men cheve a grandi. Nòmalman, cheve a grandi 1 santimèt oubyen 0 pwen santimèt. Apre sa, lè w ap gade yon moun nwa, gen moun, eskize, lè w ap gade yon moun blan, ou kapab wè cheve l grandi 2 oubyen 3 santimèt, sa depan jenetik moun nan. Men majorite moun nwa, cheve nou se 1 santimèt oubyen 0 pwen santimèt. Lè m di sa, li pa grandi anpil, sa vle di se yon cheve pou ka wè longè cheve a, fò w ba l anpil swen. E lè w vin gade, yon cheve k ap kase, e ki se yon cheve ki mande anpil swen an diferans ke lòt cheve yo, paske cheve a majoritèman moun ki gen klas cheve krepi sa yo, se yon cheve ki sèk. E se yon cheve ki mande toutan, fò w kapab ba l anpil swen pou l pa kase nan pwent, ok. Sa vin fè ke cheve a vin difisil oubyen li wè l difisil oubyen wè l pa grandi. Men mezanmi m ap di nou yon cheve ki pa grandi, n ap vin wè nou tèt chòm. E si nou renmen klas videyo sa, m ap toujou kontinye di nou, abòne, like, pataje l. E ou menm ki panse cheve w pa grandi, ebyen jodi a m ap di w non. Cheve a grandi, se ou menm ki pa konnen ki swen pou ba l oubyen kòman pou ba l swen. Paske nan kilti pa nou an, sa ke yo te moutre nou depi lè nou timoun, ou bezwen pou cheve w bèl, mete pèmanant. E malerèzman, se kounye la n ap konnen pèmanant se yon bagay ki fè moun malad, li ba ou fibwòm. On moun ki pa t konnen sa, ou kapab ale sou Google, w al tèkste sa e w ap jwenn sa ke mwen di w la, n ap wè se pa manti, kote doktè ap pale de sa.